Poukisa ke w fè 4 an pou w ap pèsekite m? Se premye fwa sa rive nan peyi a. Kon moun rive prezidan, olye se li ki te pèsekite moun, se moun k ap pèsekite l. Pluriel d'actualité. Pak. Bonjour, bonsoir, abòne, like, pataje, kòmante. Sou pak la. Wi, wi, chè. Sou pak la. Ann ale. E gon zanmi sot di nou konsa ke bèt la, ki bèt ki renmen manje pla pye l la menm nan? Chat wouj la, chat wouj la manje pla pye l. E kisa w konprann de sa? Paske Polda pran bal, nou konfime sa, e gen patizan Polda ki mouri, gen blese. Sa w konprann de sa? Bon, sa k rive a Blada, mwen m p ap ba w manti. Mwen m se yon nèg konsa m ye, e tanperaman m. M p ap fin kontan e m p ap fin fache. Ok. Paske misye se yon sòlda l ye, men lavi, se sa tout moun, granmoun toujou ap di, lavi. Lavi se yon pakèt bagay. Lè w ap kouri dèyè yon bagay, w ap echwe ladan l. Polda se yon nèg ki renmen kòb. Se nan renmen kòb ki fè Polda al pran sa. La wè moun ap fè divèsyon, fè difamasyon, di se nou menm, se si bagay. Nou pa gon grenn nèg nou sòt. Non, non, sa mwen menm, mwen gen enfòmasyon, m gentan demanti sa. M gen enfòmasyon, sa se moun k ap fè divèsyon, e mwen menm m kanpe sa. Mwen menm, m gentan gen plizyè moun ke m gentan lage nan lari a la. Enfòmasyon ke m jwenn, se pa nèg Raboto k al nan bagay jan wi sa. Se sa ke nou gen la nou menm. Blada, si Jovenel te ka, lè Jovenel pwale te ka, te ka ka pa gon peta k pete lan vil la, l t ap fè plis. Ok. Men, se bagay nèg yo t pase, se yon kòb ki mal separe, al nan jistifye kòb enpi sa vin rive la. Ok. Sa fè m mal pou nèg yo tonbe a, ou konprann. Nèg yo se kòb y ap gaspiye nan vil la, wi, Blada. Monchè, mwen menm gen enfòmasyon, yo di m gen anpil gwo lajan k ap bay la nan vil la. Wi, anpil gwo kòb, wi, Blada. Se enfòmasyon sa ke nou gen, nou pa 3 milyon de goud ki te gentan bay, wi. Sa vle di depi bann nan sòti, fè wout de kawo oubyen nèg yo konn sou mache yon ti yas, sa vle di pou yo swiv bann nan, pou yo tire sou li, pou yo tiye nenpòt moun, sa vle di pou fè moun pa sòti. Enben, enben, jan w ap pale la, Jerry, ke Polda pa t janm, Polda pa t janm fè alyans avè nou vre. Se sou, se sou pawòl li te ye. Li te di, li te di l fè l, bon, e Bob te vin ba l on kòb. Oh! Kounye a, se lè w te tande yo te di bann nan ap monte de kawo a yo tire a, se yon kòb Bob ba li nan lasware. Sa vle di misye pou l ka jistifye kòb la, li pa t la non, li fè nèg li yo tire. Men, Jerry, kòman nou fè konn enfòmasyon sa yo? Bòs mwen, menm jan dèfwa lè n ap fè reyinyon bò isi, lapolis konn konnen an, se menm jan tou nou gen moun pa nou anndan enfòmasyon yo tou k ap ba nou. Ah bon? Lapolis toujou konnen lè nou chita anba? Wi, dèfwa, lè nou fè l global, men lè nou fè l nan sòl, antre sòlda nou yo, yo p ap konnen. Sa vle di gen trèt nan pami nou tou, tou e pa bon. Gen trèt tout kote. Sa ou jwenn li toupatou, blada. Ok, Jerry kounye a la batay la, tout moun wè ke l ap byen avanse la paske Gonayiv lòk, labank pa ouvè, pa gen anyen ki fonksyone. Men kounye a Jerry, èske pwoblèm ki gen la, kòman nou te kapab fè rezoud pwoblèm sa? Paske Jovenel Moïse toujou rete nan palè a, paske depi li ret nan palè a, li toujou prezidan, e gen yon lòt prezidan ki pa nan palè a, ki se Mèt Mecène. Jodi a la, ki solisyon m kapab jwenn nan pwoblèm sa la? Bon, solisyon blada, Jovenel prale wi. Blada, m pa ba Jovenel plis ke 15 la non. Pase imajine w, Mèt Mecène nan e sou kontwòl e, kòman dirè je m, ameriken l ye la wi. Sou kontwòl anbasadè a l ye wi. Sa vle pou montre w se yon bagay ki klè, ki ratifye l ye. Sa vle di, se pran y ap vin pran Jovenel ki k ap pi di pou li wi. Se pran y ap vin pran l. Men kounye a la. Pran misye pase e bagay diktatè misye ap regle la. Imajine w gad tout bagay sa yo misye ap fèmen la. Li fèmen tout enstans leta yo, sa vle di son bagay gwo ponyèt misye ap fè, Divalyeris. Jerry tande m, tande, tande m konnen w se youn nan nèg ki renmen Gonayiv sa, menm si ke w ap fè revolisyon la, ou kenbe zam nan men w, men tout moun konnen ke w renmen Gonayiv. Jerry, èske w ap asepte pou yon nèg ta nan bann nan e pou popilasyon ta di ke yo wè tèl moun k al tire sou kanbiz yo? E m kwè ke bagay la rive nan zòrèy ou. Kòman w konprann bagay sa? Kisa l ye la? E gen 2 kanbiz ki pran bal. E gen 2 nèg ki te sou moto, yo fin tire kanbiz la, yo pran kòb nan men yo. Paske m konnen ke ou pa yon nèg ki tolere dezòd. E yo di ke nèg yo pran direksyon Raboto, e ki popilasyon di ke yo toujou wè nèg yo nan bann, nan bann anndan Raboto. Kounye a la, nou menm nou konnen ke se yon pè de lòd ou ye, ou pa yon nèg mèt la k ap tolere vagabon. E kisa w di nan bagay sa? Blada, mwen m garanti w, m pa gen yonn nan sòlda m ki a zam yo t pral fè jan de aksyon sa yo. Sa ka rive, popilasyon nan lari ka gon grenn moun ki enfiltre lan nou menm, nou gen dwa pa gen kontwòl moun nan. Men kòmsi lan baz nou an, jamè. E mwen menm m kont sa paske moun yo di m yo tire a se nèg pa m li ye. Nèg pa w li ye? Wi, nèg gwo, yo di m on gwo gwo bout nèg, on gwo bout kanbiz. Ok, ok. Ki konn devan legliz la, e nèg pa m. Ok, dezyèm bagay ke m ap di w Jerry, sa se yon bagay m ap mande w. M ap mande w, m ap mande w li o non de pèp ayisyen. Paske nan moman an, kontwòl, kontwòl Raboto, apre Bondye se nou menm ki genyen l. Sa nou kapab di sa. E èske ou pa ka, nou pa ka planifye, nou ta bay moun yo yon jou pou yo ta al labank, pou yo ta pran yon ti kòb, yo ta fè yon ti pwovizyon mete lakay yo, apre sa ke nou menm sa nou vle fè a n ap fè l. Sa se yon bagay ke m mande. Si l pa kapab tou, w ap di blada nou p ap ka fè l. Si nou ka fè l tou, n ap di blada, ok, kòm se radyo a ke moun k ap al sipòte nou yo, se popilasyon an, men kòman n ap fè l. Bon, m ap tann deklarasyon la, Jerry. Blada, ou te di sa talè a m te tande l e m te vrèman apresye l tou. Apre, m pral fè yon ti benyen la, m ap tande emisyon an, m pral fè yon ti benyen, m pral chita a nèg yo, m pral chita a pòt pawòl la. E sa w di a efektivman pou nou wè demen si Dye ve, si nou ka bay yon jounen oubyen yon 2 jounen. Paske mwen menm, jan w te di a, mwen nan soufrans, nan soufrans. Ou konnen si pèp la grangou, li p ap ka al manifeste avè nou, fòk li gen ti manje. Wi, fòk li gen manje lakay li. Mwen menm la Jerry, mwen menm fè 3 jou la map manje diri blanch, mon frè. Pandan ke m gen ti kòb sou kont mwen. Se yon diri blanch m pral pran la tou wi. Se sa m sot di w la, soufrans lan toupatou, men nou pral panse sa talè la. Se konsa nou toujou fè l. Bon, banm di w, mesye te konprann bagay la mal. Lè m, lè, paske jounalis la li menm, li gon, anvan l vin pale, li gon dosye ke li gentan planifye sou sa l pral pale. Paske mwen menm, m gen dwa manyen yon dosye anvan, aprè sa m ap vin sou kesyon bagay ki pase, ki pase Pòte Kolda avèk Jean Wisler. Men, si m ap mande yon èd paske m plen zanmi m Raboto, se yo menm pou m mande l. Paske nan moman tout bank yo, ki kote yo ye Raboto? Se sa k fè m toujou di konsa, si nèg Raboto te vòlè, jodi a la bank sa yo t ap gentan kase. Tout biwo transfè yo t ap gentan kase. Tout gwo biznis ki gen anba yo t ap gentan kase. Men kounye a tou Jerry, fòk nou fèt atansyon. Gen pikan kan kwenna la a ki bezwen vin kraze lit la la tou. Y ap antre nan pami nou la a, yo fè nou pèdi batay la wi. Paske, paske gen moun ki kòmanse ap mouri la a. Tout chay yo sou do nou y ap tonbe la wi si nou pa destitiye bagay sa. Blada ban m di w, sa k rive a tou, se pa pandan gen manifestasyon non l rive daprè sa m te aprann. Ok. Se aprè manifestasyon an, yo konnen vil la gen ti dezòd ladan l, sitou jan bagay yo ye la. Nèg ap sot lòt kote vin fè aksyon, men e pa pou di manifestasyon ap pase aksyon fèt non. Bon, Jerry, mwen menm m ap pran angajman sa pou ou. M konnen ke ou pa nan dezòd. Ou p ap tolere nèg ap vin vòlè la nan Raboto. Jerry, jere sa pou pèp la pou nou silvouplè. Jere sa pou pèp Gonayiv la pou nou. Kèlkeswa nèg la ki ta fè yon bagay, bay pèp la l. Pèp la li menm la konn sa l ap fè avè l. Oswa tou, oswa tou, oswa tou, lè pèp la desann anba pou al manifeste, depi l wè yon nèg ki te fè l mal, l ap di Jerry, mesye sa te fè nou tèl mal. Epi w a pran yon desizyon avè l. Wi, nou klè a sa wi. Anben, Jerry, e kòm ou di konsa w pral fin tande rès emisyon an, n ap tann rezilta w pou w ta ba nou jou a anvan emisyon fini. Ebyen, pa gen pwoblèm, brother. Mèsi anpil Jerry Bien-Aimé, pa gen pwoblèm mon frè. Mèsi, m remèsye w tou, dakò. Bon, e nou sot resevwa Jerry la, e bon, Jerry se yon nèg mèt la lè l pale, e li toujou trè dosil, e li toujou prè pou l antre nan emisyon an. Se parapò e de oditè k sot pale la, m wè yo mal konprann sa Blada di a. Premyèman, nou pa yon otorite se vre, men pa bliye fòk moun yo konprann sa k ap pase lan vil la la, se otorite yo ki koz. Kisa l ye? Lè pèp ap revandike dwa yo pasifikman, yo sipoze kite yo revandike dwa yo pasifikman. Imajine w, pèp la te kòmanse fè mach pasifik. Tout moun te konn ap viv, te konn al nan mach pa rapò de grangou, soufrans ki genyen. Men di moman ke pouvwa vin itilize fòs legal ki se lapolis pou entimide moun, bay gaz, tire sou moun, yo vin entimide lòt sektè met anfas nou. Sa vle di, lè Blada mande m, se pa paske Blada ap fè m oubyen se pa paske Blada konn se yon otorite m ye non. Premye sitwayen an te byen pale okòmansman, li di se yon senp sitwayen m ye, se vre se yon senp sitwayen m ye. Men fò l pa bliye, sa k fè Blada di nou sa, paske tout bank yo se nan zòn nou yo ye. Sa vle di, depi yo tande yon bri bal, yo p ap janm ouvri. Se nou k pou di ouvri, se vre, menm jan nou te konn fè l 2004. Menm jan sitwayen an di l nan soufrans lan, mwen m nan soufrans tou mwen menm. Konprann se sa k fè m te di Blada, n a pral chita la a, m t ap fin tande emisyon an avèk mesye yo, enpi pòtpawòl la, enpi pou nou wè si n ap bay moun yo 2 jou. E si moun yo fè yon ti mache, l ap bon pou yo tou, paske nou pa ka, nou pa yon kidnapè. Nou pa ka kidnape moun yo, kòmsi pou yo pa met anyen deyò pou yo vann pou moun pa al fè ti mache, non. Gen moun nan ki fè entèvansyon ki mal fè l. Se pa paske nou se lapolis, nou se komisè di gouvèneman, non. Si moun sa yo te dwat, se yo menm ki t ap fè l. Se paske yo pa dwat ki fè blada se nou menm li mande. E m pa vle pou moun pran l otreman. Oke, mèsi. Dakò, mèsi pou entèvansyon pa w e nan emisyon an Jerry e ki bay yon eksplikasyon sou sa ki di a e.